La foi en Dieu, une série présentée par Team Smart. Salut demoiselle. Bonsoir. Eskize m si m deranje w. Wa Salomon te gen 1000 konbyen fanm masè mwen gen 4 se ou menm ki pral fè 5 lan pou mwen masè. Gade kilè l fè menn, ti manzè poko vini toujou. Kèt. Bon m espere tann li mwen menm. Mwen rele bonswa, gade l pa reponn mwen. Bonswa, men ki kote w prale o? Gade w. Li pa la ap tann li soti. Ebyen m t ap ekri w sou telefòn ou an wi, m pa t jwenn ou. Telefòn mwen te dechaje, ou p ap chita? Oh wi, petèt. La foi en Dieu, réalisé par Dorelus Zelin, écrit par Dorelus Anelus, disponible sou channel DP Prod entre Anelus. N a fè kou chita. Bosou o, kote w prale? Mwen wè w prese la, ou pa ka rete. Adelis! Sa w di fè a li pou fè. Rad la w te wè sou ou nan rèv la, se nou menm ki voye l pou ka mete l sou ou. Ou pral nan mache a, ou pral achte yon kòde blan, yon mouchwa wouj, yon mouchwa nwa, pou nou kapab sèvi. W ap achte yon bwalèt, yon poud, pou kapab sèvi lwa yo. Si w pa fè sa, Solution Production. M fatige menn. Se Daïcha, pa pale. Daïcha! Daïcha wi! M ap vini! Ah ok, fè sa rapid. Ah, m la, m la chita non. Sa k ap fèt menm? Bon, se la nou genyen, bon, se la nou oblije pran, bon. E kòman w wè semèn ou te ye? Kòman semèn ou te ye menm? M anfòm, mwen sèl ou k lage m nan yon kay mwen sèl ou pa janm vini. Non, e pa paske m lage w non, men ou konnen, dèfwa se yon ti pwoblèm ki ta k fè m pa pase nan kay la, men e pa paske m abandone non, m toujou la. Ou konnen. Antouka, granmoun yo te mande m pou ou, manman m te mande m pou ou, li mande m kòman w ye, kòman w ap fè ak lekòl la. E kòman w ap bouje ak lekòl la menm? Ou konnen m la, m wè manman m ni papa m lage m, m wè nou pa janm, yo pa janm rele m yon jou menm. M la m ap swiv yo. Ou pa konn sa k pase k fè yo pa rele w, bon ou pa konnen. Men mwen yo rele m, yo mande m pou ou, bagay sa yo. Bon, sa vle di la, mwen menm sa m te ka di nan sa, m te kapab di bon, kenbe tèt ou, pou wè kòman bagay yo ap evolye, pou w konnen bon ou ka nan fè mennaj non. Non frè, mwen m pa renmen jan w di la non, m pa renmen. Sa vle di m pa ka gen okenn moun pale avè m non. E pou sa w pa janm vle kite m soti, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa, m pa renmen menm, ou kenbe m twò di. Non, se pa paske kenbe di a non. Ou konnen tout bagay fèt a tan, yo fèt nan lè ke yo ta dwe fèt, e sitou jan deyò a pyeje la, majorite mesye yo se yon pakèt blofè yo ye, se yonn nan bagay ki fè yo pa ka lage w pou gen mennaj konsa. E sitou konnen nenpòt sa k pase, se mwen granmoun yo pral rele pou yo mande m esplikasyon. E mwen menm fò m gen kontwòl tout bagay. Se yonn nan bagay ki fè fò m bay esplikasyon an byen. E sa k fè m oblije kenbe di konsa. Bon, m panse ke ou te kapab tann lè w fini omwen pou ta va fè mennaj. Wi, se ki? Ou la wi, bòs. Good boy. An mi antre non. Ti Bob. Oh! Ti Bob. Yo bòs! Ou wè yon bagay ki fèt la, Ti Bob? Hey! Anpil chanjman wi baz. Wi baz, anpil mouvman wi. Chanjman. Hey, fot ti la. Bwè nan ka fot ti bay. Wi monchè ka oh, oh, gason men oh. Oh baz. Oh, ou pa di kan ou pa konsa. Non m pa di kan baz. Bon la te jwenn bon mouchwa, m di granmoun ak mouchwa. Zanmi m aranje m, ok. Tande m. Ou pa gen mouchwa gen nan djanm pa sou. Hey, misye, mwen avèk Badikan li pa p regle anyen. Yo baz. Son vizit nou te ba w. Anpil felisitasyon. Oh, se sa. Yo, mwen kòmande zòn nan. Mwen mete w tèt anm la ak Badikan. Chèche mwen vin avè. Pastè w ap bay. Nou gen kontra zòn. Bòzo, pa tande ke pastè, e nou pral mache. Non, monchè, nou gen kontra zòn. N ap tou, n ap tou pull up. M ta fout sa, n ap kontinye. Pa gen pwoblèm non. La prochèn fwa. Mwen pou ta ba nan mennaj. Men kounye la, ou poko ka nan mennaj. M konnen freo, menm si m prèske tèmine se vre men m pap ka tann tout lè sa mwen, m pap kapab. Bon gen mennaj la li pa gen anyen ladan non paske anyen ki pi serye li pa gen ladan tou senpleman ke ou ka santi majorite moun yo se yon pakèt blofè yo si wal lage kòw nan fè mennaj li pap bon pou ou pi devan ou ka yon pwoblèm pou ou. Bon ou konnen m pa gen 2 m pa gen 3 se yon sèl sa m gen se mwen k pou pote konsèy pou ou bon sa ka rive m pa toujou wè se mal m ap pale pou ou men m panse ke pi devan w ap toujou wè sa m t ap di an m espere ou pran tèt ou tann lè ke lè a rive pou kapab fè mennaj la pou fè l men kounya la nan tan sa a li p ap posib menm pou ke ou ta va rive fè yon mennaj nan lè sa a omwen ou ta tann ou fini. Ok freo pa gen pwoblèm. Kòm m wè kòman bagay yo ye, m ap rele granmoun yo, petèt m a bay yon esplikasyon sou sa, petèt yo menm, y a va di dè bagay, sa yo panse. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò, ban m yon nimewo, m ap fè yon deplase, petèt m ap wè ankò. Ok, freo, pa gen pwoblèm. M ap toujou pase wè w nan kay la. Ok, bat lè w ap vini pou toujou vini ak yon ti bwas, paske pa gen la. Soloson Production. Bon papa m vin la pou yon ti patnè kap banm pwoblèm la m pa konn kote misye rete genlè misye se lavil la daprè sa m pran nouvèl ke misye lavil la ye misye ap banm anpil pwoblèm nan fanmiy nan. Kòman misye rele? Misye gon ti non m tande Aaron men m pa fin konnen vrèman misye. Ok. Sa w vle fè ak misye menm? Bon mwen map egzekite misye paske misye ap bay anpil pwoblèm yon ti san m gen pou mwen misye soti gagote nan menm wi. Depi w vin isit la ti gason wap jwenn solisyon. Enben se deyè sa m ye menm wi. M vin la m konnen depi m la m pa ka pa jwenn solisyon. Kòm ou pa konn non l konplè èske w gen nimewo telefòn li? Wi m gen nimewo telefòn misye. M pral fè yon bagay pou ou, nou pral rele misye kounya la. Ok ok. Epi l pran apèl la, e gen obligasyon li pran apèl la. Se l fon ti chire chaje a pou mwen. Bon, mete nimewo misye la epi rele l. Ban m voye ale. Rele l wi papa. Alo? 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 Bon, mwen gen telefòn Daïsha nan menm, yo m gade kòman bagay yo ye, banm pran sèl apèl la, paske bagay la gon sèn. Se mwen, tout bagay se mwen, epi sa w tande a m pa ka gen fo kòl li. Fòk m pran nimewo kou a, fòk m pran sèl apèl la pou m konnen kòman tout bagay ye, paske lè moun yo rele m, se mwen yo pral mande esplikasyon. M pa ka kite bagay yo konsa non, fòk m gen kontwòl li. Ban m gentan gade sa k anndan telefòn nan. Ah bon, bagay yo konplike wi. M pa konprann non jan bagay yo ye la. Antouka, m pran sant dapèl la pou m konnen kòman tout bagay ye. M pral mete, m pral swiv li plis pou m wè. Paske kòm li gentan gen panse pou gen mennaj la, bon m pa konnen si li pa genyen deja. Fò m trè veyatif wi paske moun yo gen esplikasyon pral mande m fòk m ka bay li. Ok, m konn sa m pral fè. Mete m pran sant dapèl la. Kounye a fò m gen kontwòl tout bagay.